Ou se yon atis, pa vre? Ou pral mete premye albòm ou deyò e ou ta renmen l fè siksè. Ebyen, men 10 konsèy m pote pou ou ki pral ede w fè siksè sa rapid rapid. Rete branche, m ap tounen touswit. Byenvini sou chanèl YouTube mwen an, non mwen se Nicky e non ti jenòm sa se Rich. Jodi a nou santi nou kontan pou ke nou kapab pote 10 konsèy pou ou, 10 konsèy ki pral ede ou fè siksè avèk premye albòm ou, ou menm ki se atis, ou menm ki mizisyen. Nou konnen sa ki nan tèt yon atis lè l ap mete premye albòm li deyò, se pou l fè siksè, pou albòm li ap mache toupatou nan mond lan, pou ke mizik li ap fè hit, e pou ke l ap vann albòm li pou l fè lajan, pou l fè benefis, e pou ke li kapab refè albòm, fè albòm, fè albòm toutan, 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 toutan. Ebyen jodi a, mwen vin ede w avèk 10 konsèy sa yo ki pral ede w fè sa avèk siksè. Konsèy nimewo 1, premye bagay ou sipoze fè antanke atis, se etidye mache a. Etidye mache a, konnen egzakteman kòman albòm yo vann. Albòm ki fè hit yo, se kòman ou fè fè hit. Ki kontni albòm sa yo? Ki stil de mizik ki anndan albòm sa yo? E fò w konnen egzakteman moun ki fè albòm sa, atis ki fè albòm sa yo, ki tip dartis yo ye, se ki tandans yo, ki stil yo jwe, se ki rit ke yo aplike anndan mizik ki nan albòm nan. Ok? Donk fòk ou etidye mache a. Lè yo vann yo, kòman yo vann yo, kòman yo trete fanatik yo, se kòman yo fè bagay yo. Konsèy nimewo 2, prepare tèren an. Lè m di prepare tèren an, se pou kòmanse konstwi sosyete pa w la. Kòmanse chache relasyon ansanm avèk pwomotè yo, chache gen kontak pwomotè, chache gen kontak animatè radyo, chache gen kontak moun kòmsi ki fè emisyon sou medya, sou rezo sosyo. Kòmanse chache kontak yo. Menm zanmi w kòmanse rantre yo nan sistèm nan, kòmanse pale yo de pwojè w la. E se zanmi ki pou premye ba w valè, e pou lòt moun ka ba w valè tou. Se kòmanse chache kontak atis ki fè hit deja yo. Kòmanse fè kontak ansanm avèk atis ki fè hit deja yo. Atis ou konnen ki nan sektè pa w la, ki deja fè plizyè albòm ki fè hit, atis ou konnen kòmsi ki abitye fè jan de bagay sa yo. Chache gen kontak ansanm avèk yo, ale nan pwogram yo, chak pwogram yo fè, ale nan pwogram yo, chache fè kontak avèk yo. Chache gen relasyon avèk yo. E se konsa w ap kòmanse konstwi sosyete pa w la, w ap kòmanse prepare teren an pou albòm pa w la. Konsèy nimewo 3, se kontni albòm ou an avèk estrikti albòm ou an. Lè m di kontni an, kòmanse seleksyone ki tip de mizik ou pral mete sou albòm ou an. Kounye a la gen yon fason pou plase mizik sa yo sou albòm nan pou ke li kapab fè hit. Paske pa bliye, lè moun pral koute albòm nan, genyen plizyè mod, gen plizyè opsyon moun nan ka aplike pou ke li kapab koute albòm nan. Pa bliye, lè yon moun ap koute yon albòm, gen plizyè mod, li ka mete l sou plizyè mod. Li kapab mete l sou repeat, li kapab mete l sou shuffle. Donk, gon fason pou aranje mizik yo sou albòm nan, pou ke lè moun nan ap tande l nan kèlkeswa mod li ta va aplike, pou ke li pa deranje, pou ke sa ou mete sou albòm pou li kapab tande yo. Pou albòm nan, w ap bezwen 4 mizik ki fè hit, 4 mizik ou konnen ki se 4 eksplozyon, 4 boom, 4 eksplozyon, ou konnen 4 mizik sa yo, moun pa ka pa renmen yo. Se 4 mizik depi yo sou albòm nan, moun ap anvi tande yo, moun ap anvi koute yo. Nou pa bezwen konnen si se ou k konpoze mizik yo oubyen si se yon lòt moun ou pral bay konpoze, yon moun ou konnen ki konn konpoze mizik, yon konpozitè oubyen yon pwodisè ki konn fè mizik, ou ba l konpoze mizik la pou ou, men fòk se 4 mizik, men fòk se 4 mizik ou konnen k ap ateri, se 4 mizik k ap fè hit. Ou oblije gen 4 mizik sou albòm ou an ou konnen moun pa pa renmen, 4 mizik lari a. Kounye a la, se kijan ou pral plase mizik sa yo sou albòm nan. Nan estrikti yon albòm, gen plizyè fason moun yo konn itilize. Men, mwen menm lè m ap aranje albòm pou moun, m toujou itilize yon teknik. Premye mòso a, pa bliye w ap gen yon intro. Yon intro li kapab vèsyon enstrimantal, li kapab akapela, li kapab yon mizik, ok? Men fòk se yon intro. Intro a li la kòmsi pou ramne lespri moun nan, ki pou prepare moun nan a tande tout lòt mizik, tout rès mizik ki sou albòm nan. Ok? Apre sa, dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon opener. Opener se yon grenn mizik, se yon mizik lage. Se yon mizik kòmsi ki pou louvri albòm nan. Se yon mizik ki pou. ki pou cho, ou konprann, yon mizik ki fè hit, ou konprann, se youn nan 4 grenn mizik nou sot pale w de yo a, w ap pran youn nan yo, ou mete an premyè pozisyon aprè intro a. Ok? Ou lage l. Lè w fin lage l, ou lage mizik sa. Ok? Kounye a, an twazyèm pozisyon, w ap bezwen yon lòt mizik ankò ki rele first single. First single la se yon dezyèm mizik nan 4 grenn mizik m di w la. Nan 4 grenn mizik ki ta sipoze fè hit yo. Ok? W ap bezwen yon opener, w ap bezwen yon intro, yon opener ki ap ouvri albòm nan, e w ap bezwen yon lòt grenn mizik eksplozyon, ok, ki dèyè do opener. Fè 2. Oh, ok. Kounye a la, aprè first single la, w ap bezwen yon banger, yon banger ki vle di yon peta, yon plon gaye, sa yo rele plon gaye a, ok? Plon gaye w ap mete l jis aprè first single la. Ok, sa vle di w ap gen 3 grenn mizik ki len dèyè lòt, ki se 3 grenn mizik tèt chaje, 3 grenn eksplozyon. Ok? Pa bliye m di yon intro, yon opener, yon first single, yon banger, ki vle di intro, ouverture, yon mizik ki fè hit avèk yon peta, youn ki fè, youn ou konnen k ap plis fè hit toujou. Ok? Sa se mizik kè oubyen mizik motè albòm nan. Ok, w ap plase l an katriyèm pozisyon. Kounye a la, an senkyèm pozisyon, ou ka chache nenpòt mizik, nenpòt mizik ki diferan de stil li. Ou ka chanje l, ou ka fon ti, mete yon ti dlo nan diven albòm nan, ou wè sa m di w la? Mete yon ti dlo nan diven albòm nan, men ratresi chalè a, ou konprann? Diminye chalè a, ou konprann? Yeah, so, ou mete, ou ka vin a yon ti mizik kòmsi, menm si l pa, ou pa bezwen konnen ki mizik li ye. Ou chwazi nenpòt mizik, ou mete an senkyèm pozisyon. Ok? Yo rele mizik sa Light Filler. Yon mizik lejè, ou konprann, pou melanje bagay yo. Ou konprann? An senkyèm pozisyon. An sizyèm pozisyon, w ap bezwen yon mizik ki rele The Switcher. Switcher ki vle di yon interlude kòmsi ki pral fè, li kapab yon mizik kòmsi ki pa twò cho, ki pa twò frèt, ok? Se yon mizik kòmsi ki ka gen plis, ki ka gen anpil aranjman ladan li, anpil lòbèy ladan li, ou konprann, ki ka gen modilasyon, ki ka gen, ou konprann, ki ka gen yon pakèt bagay. Ou chanje stil, tankou m konn wè nan albòm konpa yo, ok, nèg yo fin plen moun anba konpa, ok, nan premyè pati albòm nan, epi mizik ki pral fè bridge lan, se yon ti stil dancehall, yon ti stil slow, oubyen, ou konprann, yo fè yon interlude, ok? Kounye a la, lè w fin avèk tout premyè pati albòm nan, dezyèm pati albòm nan, setyèm pozisyon, ou pral bezwen yon second single, ki vle di katriyèm grenn mizik ki fè hit la, ok? Katriyèm grenn mizik ki fè hit la, ou lage l la. Ou lage l aprè interlude la. Se li ki pral ouvri dezyèm pati albòm nan. Aprè sa, an uityèm pozisyon, w ap bezwen yon lòt mizik ankò, yon lòt mizik kòmsi ki rele Dark Filler, yon lòt mizik kòmsi ki pa tèl, ou konnen ki p ap tèlman fè hit, ou lage l jis aprè l. Epi an nevyèm pozisyon, ou lage yon lòt mizik ankò, kòmsi ki yon lòt mizik kòmsi ou ka chwazi yon atis envite, yon featuring, ou lage l an nevyèm pozisyon. An dizyèm pozisyon, ou bezwen yon mizik ki rele Closer, yon mizik ki pou fèmen albòm nan. Se yon mizik ki pral menm jan avèk opener. Menm jan ou te ouvri albòm nan, fòk ou fèmen l tou. Se konsa e aranjman oubyen klasman mizik yo ta sipoze fèt. Kounye a, lè yon moun ap koute albòm sa, kèlkeswa fason ke li ta va, nan kèlkeswa mod li ta vle aplike pou ke li ap tande albòm nan, l ap tande tout mizik yo an òd. Konsèy nimewo 4, mete yon single an test pressing. Chwazi yon mizik oubyen 2 mizik, mete yo an test pressing ak tout videyo. Kantite videyo ou panse ou ka fè, fè videyo pou albòm nan, ok? Mete yon grenn mizik oubyen mete yon 2 grenn mizik deyò pou avèti albòm nan. Avèti albòm nan. Ou travay yon grenn mizik, ou mete l deyò, yon mizik ou konnen k ap fè hit nan 4 grenn mizik m t ap pale w de yo. Ou chwazi youn nan yo, ou fè videyo, epi ou mete l deyò, ou fè postè pou grenn mizik la, epi ou kòmanse mache nan emisyon, epi ou kòmanse fè pwomosyon, kòmanse pwomot albòm ou, kòmanse fè pwomosyon pou tèt ou, ok? Kòmanse mache nan pwogram atis yo. Lè sa w ap vin gen yon pakèt fanatik ke w pa t menm panse ou te genyen, ok? Konsèy nimewo 5, chache yon bon pwodiktè, chache yon bon stidyo. Pa fè albòm ou nan nenpòt stidyo. Kalite albòm nan, kalite mizik yo konte anpil nan siksè albòm nan. Ou pa ka fè albòm ou nan nenpòt stidyo. Fòk ou ale nan stidyo ou konnen l ap ba w bon bagay, l ap ba w bon kalite, l ap ba w bon sèvis. Chache yon stidyo ou konnen k ap ba w bon sèvis. Ok? Chache atis ou konnen ki nan sektè pa w la, ki ki fè hit, mete featuring sou mizik ou. Kounye a fanatik atis sa ki ta vle tande atis la sou grenn mizik lan, li pral tande, li pral tande mizik lan, li pral tande lòt mizik ki sou albòm nan. Donk chache atis fè featuring sou albòm nan. Ok, chache atis fè featuring sou albòm nan. Men se atis ki fè hit, atis kòmsi ki deja pèse, ki deja rive, ki fè plizyè albòm deja, ki fè hit deja. Konsèy nimewo 6, fòk ou chwazi yon bon tit pou albòm nan. Chwazi yon bon tit pou albòm nan. Tit la konte anpil, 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 anpil nan albòm yo. Ok? Menm jan ansanm avèk yon film. Gen yon tit yon moun bay yon film, gen yon non yo bay yon film pote, depi lè w tande non an, ou di, kèt film sa, fò m al gade l kanmenm, fò m al gade l, fò m al gade film sa. Ok? Si w gen yon albòm, epi w rele albòm nan, Lapli tonbe. Lapli tonbe. Lapli tonbe. Men tout moun konnen lapli tonbe. Tout moun konnen lapli tonbe. Lapli tonbe chak lè sezon l rive pou l tonbe. Ok? Pa gen moun ki pral enterese a sa. Men si ou gen yon albòm epi ou rele albòm nan, ou rele albòm nan, Kakout pran bal ankò. Pa egzanp, Kakout pran bal ankò. Waw! Kakout pran bal ankò? A non, sa fò m konnen. Si Kakout te pran bal yon premyè fwa, fò m al gade kijan l fè pran bal ankò. Ok? Donk sa vin atire atansyon moun nan. Sa pral fè moun nan pral tande kòman Kakout fè pran bal ankò. Ok? Donk tit la enpòtan anpil. Konsèy nimewo 7, fè si ke chak mizik ki sou albòm nan, yo genyen yon miksaj ki pafè. Fè si ke chak mizik ki sou albòm nan, yo gen yon mastering ki pafè. Fè si ke tout mizik ki sou albòm ou genyen menm miksaj. Pa mikse mizik ou nan yon studio epi w al mikse lòt grenn nan nan yon lòt studio. Ok? Pa fè sa. Ou chwazi yon sèl studio ki pou ba w menm miksaj oubyen ou ka fè mizik ou nan, ou ka pwodui mizik la nan yon studio epi w al fè miksaj albòm nan nan yon sèl studio. Ok? Fè si ke tout mizik ki sou albòm nan genyen menm miksaj. Menm miksaj, se yon sèl moun ki mikse yo. Lè sa a, moun p ap gen difikilte kòmsi lè moun nan ap tande l sou yon telefòn, lè l ap tande l sou yon iPad, lè l ap tande l sou lòt aparèy, lòt sistèm aparèy pou ke li pa gen difikilte. Ok, pou tout mizik yo odib nan menm nivo. Konsèy nimewo 8, prepare yon konsè nan vant sinyati albòm ou an. Woy, sa a se yon eksplozyon. Moun k ap vin, moun, tankou lè w al nan emisyon yo, w ap pale de albòm ou ki pral soti, e men vant sinyati ap fèt tèl lè, men lè ou di gen yon konsè, w ap prepare yon konsè, w ap fè yon konsè, e nan tèl dat, vant sinyati albòm nan fèt nan menm dat lan, gen anpil moun ki pral vin nan konsè a, gen moun ki pa menm rekonèt ou k ap vin nan konsè a, moun ki pa fanatik ou, y ap vin nan konsè a. E atis ki te featuring sou mizik ou yo, ou envite atis sa yo vin nan konsè a pou yo ka pèfòme, e tout fanatik atis sa pral vin gade atis la k ap pèfòme, e fanatik sa yo gen posiblite pou ke ou kapte fanatik sa yo tou pou albòm ou an, ok? Paske tout fanatik atis la pral vini nan konsè a, ou menm tou w ap gen posiblite pou ke ou kapte fanatik sa yo, e albòm ou ap vann. Jou konsè sa, albòm ou ap vann. Konsèy nimewo 9, pa bliye pou ke ou fè fanatik ou kado mayo, braslè, bagay kòmsi gen rapò avèk albòm nan. Fè yon package, lè moun achte yon CD, fè si ke gen bagay kòmsi li jwenn gratis. Paske se premye albòm ou. Se premye albòm ou, fè si ke kòmsi gen de bagay ou fè kado, fè fanatik yo kado. Ok, lè sa w ap, lè w fè yo kado konsa, ou atire plis moun. Ou atire plis moun a vin achte albòm ou. Ok? Konsèy nimewo 10, vann albòm ou sou Spotify, sou iTunes, sou iCloud. Sa yo se yon seri de rezo, depi ou mete albòm ou la, ou pa ka pa vann. Moun toujou vin sou mache sa, moun toujou vin sou makèt sa pou y ap chache mizik pou ke yo achte. Ok, mete albòm ou sou Spotify, iTunes, SoundCloud. Sa ap ede w anpil, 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 anpil. Ok? Makèt sa yo, depi ou vann albòm ou sou yo, ou pa ka pa pote siksè. Sitou si albòm ou gen yon bòn kalite. Sa enpòtan anpil. Spotify, iTunes, SoundCloud, mete albòm ou sou yo, epi w ap wè kòman moun ap klike sou yo, kòmanse ap vann albòm ou, w ap wè kòman moun ap achte albòm ou, epi w ap kòmanse fè kòb, w ap kòmanse fè kòb, w ap kòmanse al jwe pwogram, al jwe pwogram, ou gen yon pwomotè ki ap fè pwomosyon pou ou, tout kote ou pase, w ap vann CD w nan èpòt yo, nan kwen touristik yo, nan kwen de vant yo, nan pò touristik yo, albòm ou ap vann, postè w ap vann. Ok, mayo ap vann. Just fè sa. Epi w ap wè kòman w ap pote siksè avèk albòm ou. Donk se de konsèy sa yo m te pote pou ou jodi a ki se yon jèn atis, ou menm ki se yon jèn atis ki vle mete premye albòm ou deyò, e aplike prensip sa yo, aplike règ sa yo, aplike konsèy sa yo, resevwa konsèy sa yo, e w ap wè kòman ke w ap trè pwogrese avèk karyè mizikal ou. Mèsi anpil ou menm ki t ap koute. Si gen yon bagay ke m pa di, ou santi ki ap enpòtan pou moun ka konnen tou, pa bliye kòmante anba videyo sa, e m panse ke moun ap ka wè comment ou, epi y ap ka aplike l tou. Ok? E si se pou la premyè fwa w t ap gade videyo sa, pa bliye abone a chanèl sa, pou w kapab resevwa plis bagay, plis videyo, pou w kapab wè plis videyo ke m ap poste yo. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, ou menm ki ap gade l pou la premyè fwa, pa bliye abone a chanèl la. Ou menm ki abitye gade m deja, pa bliye ban m yon like, pataje videyo a pou plis moun kapab wè li, e se konsa m ap ka pote plis bagay pou nou, plis bagay ki gen rapò ansanm avèk jan de bagay sa yo. Mèsi anpil dèske w t ap koute, se te mwen menm Nicky avèk Rich ki te pote videyo sa pou ou. Pase yon bon moman, bon wikenn, e n ap rankontre nan next videyo.